Yo, tande non. Le grand Martin Luther King Junior fè yon deklarasyon, li di konsa ke se pa pawòl ènmi yo k fè m mal, men se silans zanmi m yo. Li ale pi lwen, li di konsa ke nou sispann viv lòske nou chwazi fè silans nan bagay ki enpòtan. M panse ke nou tout la nou kriminèl. Sa k fè nou kriminèl, se paske nou tèlman abitye a pwoblèm, nou tèlman abitye a difikilte ke nou pa vle pale de yo. W ap pran yon sektè evanjelik ki toujou pasif. Peyi a te mèt ap kraze, brize, la men je yo, men je tout moun. E lè yo ta deside fè yon ti kanpe a, monchè, pa gen moun ki prè yo pou anyen, paske yo menm yo pa renmn afè moun. W ap pran yon elit entèlektyèl ki di w li menm, a mwen menm entèlektyèl mwen ye a, m pa nan pale non, paske si m pale, y ap pran m pou moun sal, pou moun lari. M pa nan pale. E twazyèm kategori de moun ki fè silans, se kategori de moun k ap pale chak jou, men ki p ap di anyen yo. Moun ap pale, fè makak, pran radyo, men li pa di anyen. Moun sa yo tou yo menm yo fè silans. So silans se pi gwo pwoblèm nou.